Mesye, mesye, ban m tout. Nazarèt, ban nou ti ji a. Ey, Jezi. Èske m pa di m ta pran nou? Èske m pa di m ta pran nou? Ban m tout la senp. Nan kisa? Ban m tout. Ou konnen bon, ou konnen Bondye ap beni, se timoun nou ye, nou pa. Nou la. Nou pa. Bondye. Mesye, sa sa ye la, e pa l fè krim. W ap mande kisa li ye? Li fè krim wi. Anben, ba yo nan ji li ye menm, ba yo nan bagay ou pou kont ou. Bon, m dekachte. Mesye, sa e pipi li ye wi. Bondye sou kont nou. Ti Florè sou kont nou, wòl sou kont nou. M ap priye la nou konnen. Se ti mesye, oh, gad sa nèg yo fè m. Ou pran moun nan ban m tout, ann ale Ti Florè, ou pa ka ret kanpe nan. Nou fè m bagay konsa mesye, nou pran yon boutèy nou met pipi ladan l nou ban mwen. Jezi papa Bondye. M ap pran nou nan lòt lan. Jezi beni wòl pou mwen ki nan ban m tout li pa vle pran. Pa nan men non. Baz, pral gon lòt chante, sa pa ka pa bon menm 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 menm. Lè w rive devan moun nan, kisa w pral di? Koute kè mwen k ape kriye. Se ou kè m deside. Mwen sèmante m pap janm lage. Ou se sèl fi ki fè m konn sekrè la. Ayo, m pa nan chante apa, m pa nan chante apa. Pito ekri lèt la mwen menm. Sa vle di l pa bon? Ah non men, pito ekri lèt la mwen menm. Oh. Bon baz, m pa gen pwoblèm avè w non. Si pou m fè lèt la pou ou, w ap peye m? Ah, kòman peye sa men? Nou tounen makin kounya men. Oh. Gad misye men. Bon m ap ba w bèl ti chante pou w bay fanm nan, ou di w pa bezwen chante, e lèt ou vle. Konbyen kòb? W ap peye m pou m fè l pou ou. Konbyen kòb? Ah, m ap ba w 20 000 peso m fè l. 20 000 peso? Wi. Ayo, timoun mwen, m pa nan 20 000 peso sa non. Bon e timoun ou ye, sa pou w fè fanm nan tou? Ah, mwen men. Èske w ap ede m men? Ede m non men. Ah. Kòb ou t pou yo tou. Wi, m ap ba w kòb la. Èske w ap ekri lèt la mwen? Al lakay ou, al dèyè yon plim, a yon kaye, epi tou mache a kòb mwen mwen, m ap fè lèt la pou ou. Ok, m pa gen pwoblèm. Kisa w ap met nan lèt la menm? E pa yon lèt ou mande pou m fè pou ou? Wi. Ou pa bezwen konn kisa m ap met ladan. Men. Yo men. Ok, m pral lakay la, m ap gade si m jwenn plim nan avèk fèy kaye a. Si m pa jwenn 20 000 peso a men, m ap dwe w wi. Pa gen pwoblèm. Ale. Ok, ok, m ap tann ou la. Alelouya. Swa. Swa, Senyè. Senyè. Gras. Swa Letènèl. Bonswa. Mwen Bondye an lang. Ou twò boukan, fon chita. Yo baz, nou tèlman louwe Bondye twòp, nou mache, fòk nou fon chita kanmenm kolòn. Kolòn, m si tèlman louwe Bondye, m santi chalè. Mesye oo. Gad fòm nèg la ki bezwen fanm mesye. Nèg la e timoun li ye papa. Kote l pral jwenn 20 000 peso sa? Li pa gen kòb moun misye al pran pou vin antrave m la non papa. Antoulèka m pa rete non, m prale. Yo Tizo, nou pa nan rèv men. Hein? Nou pa nan rèv? Kijan nou nan rèv la? M di w èske nou pa nan rèv? Nou pa nan rèv monchè. Paske men, n ap plede pale, n ap di, oh m ap pastè ou menm, kisa w te di ankò? M ap dyak legliz mwen. Nan legliz la e nan lari a li ye? Kijan ti fi la? Kot legliz la menm? Yo baz, chemen legliz la li pi fasil wi. Kote w pa ka al lekòl, pi fasil ou ka al legliz wi. Chemen legliz lan menm, li fasil anpil baz. Pa gen pikan, pa gen babelye, pa gen moso boutèy. Epi, chemen legliz lan fasil, men nenpòt legliz nou pase. A e sa w di w pou men? E sa w di? Kijan sa? Mwen m di w konsa èske nou pa nan rèv? Kijan nou nan rèv la ti frè? A vle di n ap annik antre nan yon legliz konsa m ap pastè? Non monchè, premye fwa w ap parèt, w ap parèt nan legliz lan, w ap mete w alèz kòman a pastè a. Epi lè w fin alèz a pastè a, epi tou, yon jou dimanch pastè a fè yon jou l pa vini. Ou pastè. Oh, gad misye men. Misye ale vre wi men. An misye pa ede m a bagay la vre. Ah misye fokè. Kounya kòman m pral fè ranmase ti a la? Misye pa dwe ale non. Kou m kwaze a misye oh. Se pa yon pwoblèm. Ou di m konsa, premye dimanch lan, lè m al legliz, mete m zanmi a pastè a, byen zanmi avè l, lòt dimanch lan, depi l pa vini, m ap tou pastè. Jan pastè sa yo magouyè, bagay yon legliz yo ye. Yo baz, Tizo gon bagay nou fè m pa renmen l non menn. N ap priye Bondye menn, nou bay nèg la pipi a, nèg la di banm tout, nou ba l pipi a menn, nou pa dwe ba l pipi a non menn. Men menn, Bib lan di yon bagay. Bib lan di yon bagay, baton k nan men w, avè l pou prepare kou w. Mwen dwe di sa, men menm, wè, menm Bib la si m pa t sere l li t ap pran tou. Menm si m konnen w ap priye Bondye, gen de bagay ou pa ka fè, men kanmenm Bondye ap padone nou. Bon m tou priye men. Gade yon chalè kote se tout ale tande. Konnen, fòk ou mete yo konsa pou priye pou Bondye ka padone w. Bondye. Papa nan syèl la. Nou wè se pa fòt ti flannè avèk Tizo. Tizo vin remèsye Bondye pou l padone mwen menm ak ti flannè epi Tizo pou l padone nou ak sa nou fè a. Paske sa nou fè a, nou pa tèlman renmen l paske bagay la vin twò mal. Nou pa yon nèg pa ka pran nou nan banm tout pou nou ap di pou nou vin bay nèg la yon pise pou l bwè. Epi tou n ap priye Bondye wi. N ap priye Bondye ankò. Bondye padone nou. Amèn. Amèn. Mwen fè m santi chalè mwen. Pandan m gentan priye Bondye a, Bondye gentan pale nan zòrèy mwen. Sa l di w? Li di m konsa m mèt poze. Li gentan padone m depi lè m te fin fè sa a. Paske Bib la te nan men nou an. Ou menm ou pa di anyen pandan w wè m ap met ajenou m atè la m ap priye a. M reve Bondye. Sa l di w menm? Li ban m lamen li di te mèt poze pitit mwen ou p ap gen anyen m padone w. Bondye renmen nou tande men fòk nou pran yo di a legliz lan tande baz. Fò nou pran l pou serye. Fòk nou pran legliz lan pou serye pou nou ka vin tounen yon pastè nan demen si ye vre wi baz. Mwen m ka pastè swa ou menm? M ap djak legliz lan. W ap pastè m ap djak lan. Pou pran tout lajan an. Ki yo pou m pran tout lajan an? Ok nou kit bay legliz sa ti flannè men. Dezòd la se pou mwen. Dezòd la nou kit dezòd la kounya nou tounen nan pastè. M ap koze a misye kanmenm. M koze avè l. Yo, banm. Ki bagay banm tout sa menm? An, baz, ou pa chante lè nou te marye lòt bò a? Yo, ki bagay banm tout sa, frè? Ki bagay banm tout? Yo, baz, ou pa chanje sou plas lan menn. Lè w t ap fè espò a menn, lè w t ap fè tenten w lan, kòmsi w espò w t ap fè a. Wè lè m te vini an, lè m te di an parye banm tout lan. Ayo, m pa nan bagay konsa menn, ande apa. M pa nan bagay konsa, frè. M pa nan bagay, e banm tout mwen di w wi menn, tou ou mèt tou ban mwen la wi. Ki bagay banm tout sa menn? M tou deja fache fache m deja ande menn. Alo, menn, m bay yon nèg, m bay yon nèg on lèt mwen, misye kareman li vire do l ale menn. Yo, ki bagay lèt sa menn? On lèt menn, fò ta di w ka fè li wi menn, on lèt wi m di. Ou anraje menn, kon on lèt ou pa ka ekri menn, ou pa t pase lekòl? Yo, on fwaz ou bezwen ekri oubyen on lèt? Ou anraje wi menn. On lèt menn, on lèt m bezwen ekri apa. Yo, ki lèt ou bezwen? M ka ekri nenpòt pou ou wi, premye a. On lèt, depi m di w on lèt, on lèt menn, on lèt. Vini m ekri lèt lan pou ou menn. Oh menn ou anraje, ou pa t pase lekòl baz. Yo, on lèt ou bezwen, m pral ekri on bèl lèt pou ou. M pral mete l sou valiz pou ou bay machin nan men. Jan m wè bagay la menm, m grangou menm, sak vit pa kanpe non menm. Ou pa wè menm. Ou pi grangou pase m. Ou pa wè lè w gen yon sak. Lè te gen yon pil diri ladan, lè diri an fini. Lè sak la ret vid, lè w met sak la kanpe, ou wè l vle ret kanpe? Lè w met. Jamè menm! Lè w met yon chabon ladan, ou pa wè l kanpe? Mwen m lage, m al plen sak mwen mwen menm. M si tèlman grangou m pa ka leve. Ann ale monchè. Ann priye Bondye. A m p ap ka priye Bondye kounye a monchè, m tèlman grangou menm. Alelouya! Men lèt lan baz. Men lèt lan wi men. Ki lèt la misye fè la menm? Baz. Apa misye On chif ou te bezwen, on lèt. E pa men tout 26 lèt ou te bezwen? Gad figi misye, vòlò ye wi menm. Yo, e pa on lèt ou.